Nou plis kwè nan manti e l fasil pou desann nan gòje nou. Men verite li menm, li toujou gen ti gou anmè. Citation Diderot Denis, On avale à pleine gorgée le mensonge qui nous flatte et on boit goutte à goutte une vérité qui nous est amère. Ti pwovèb kreyòl la di, timoun pa antre nan jandam. Medam, matmwazèl e mesye, maten an la byen bonè, DG PNH la fè ti deklarasyon sa a. E l itilize sitasyon sa a pou l degaje tout fistrasyon l ak sa k ap pase jounen jodi a. Sou menm lanse sa, li tou deklare, Surveillez vos arrières. De tout fason, kisa ki pral pase? Ha! Gen koze nan kay la. Dosye ansyen majistra Youri Chevry a poko fini. Sipleyan jij tribinal Kwadèmisyon an, mesye Guerdy Ozias, tonbe sou konvèsasyon èks majistra ak Renold Courtois, polisye ke yo te arete e daprè tout enfòmasyon yo ki ta fè kwè misye fè pati de chèf gang Fantom 509 yo. Anpil verite pran lari. Nou pral vin a plis detay pou ou talè konsa. Nan jou ki pase yo la, majistra Renaud Régis ki se moun ki plase pou mennen ankèt sou lanmò mèt Monferrier Dorval, te voye lèt envitasyon bay premye minis Jouthe Joseph, ebyen, vi avèk kèk ti pwoblèm de ajenda, se sa minis la deklare li pat gen tan prezante. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, sa k pase? Jounen jodi a menm, minis la li menm, li t ale nan tribinal la pou l al nan odisyon an. Ebyen, w konn sa k pase, jij la pran lapoud deskanpèt, jij pati l pa Ayiti. Ebyen, Jouthe soti nan kanson l e kase met nan men Renaud Régis ki se majistra pou derespektan sa l fè. M pral fè w tande talè konsa. Dosye eleksyon referandòm nan ap mache a gran pa. Pou jounen jodi a, prezidan an pale sou dosye kat ke moun yo ta sipoze genyen pou yo al vote e non sèlman sa tou, sou dosye ak de nesans lan ki se yon papye ki enpòtan pou chak ayisyen genyen l. Si ke w pa gen ak de nesans, ou pap ka fè kat la e si w pa gen kat, ou pap ka patisipe nan eleksyon yo. Marlie Edouard, yon jenn fanm ki gen 32 lane jwenn lanmò l jou ki te 21 fevriye 2021 an lakay li nan Naval nan peyi Kanada. Nou pral ba w detay yo. Rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi pou like ou yo, mèsi pou kòmantè w yo e mèsi pou pataj ou yo. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou pa rate okenn videyo. Madmwazèl e mesye, ebyen maten an la byen bonè, sa k pase, DG PNH la rale ti liv li epi li soti sitasyon sa ki si fò epi ki si bèl, e l nan sitasyon sa ki di, nou plis kwè nan manti e nou vale l trè fasil men verite a toujou gen gou amè nan gòj nou. Donk, ou konnen yo di w Bouch granmoun santi men pawòl li pa santi. E pou fini sitasyon sa, DG PNH la deklare, siveye dèyè nou. Sa vle di nan jou k ap vini yo la, pèsòn poko konnen kisa k ap pase. Ò nou konnen maten an, donk sa te fè viral sou tout rezo sosyal yo, kote yo kidnape 2 dominiken. Bagay sa fè gouvènman dominiken an soti nan silans yo e fè gwo deklarasyon, ebyen 2 dominiken sa yo, yo kidnape nan senkyèm avni Bòlòs, yo t ap soti Jakmèl nan yon tounaj pou yon film yo t ap fè sou kidnapin lan ann Ayiti. Ebyen sa k pase? Hey! Film nan genlè tou reyalite, gade yon zen. Kote peyi Dayiti ou wè la o? Ebyen ravisè yo mande yon total de 2 milyon dola pou yo arive libere yo. Bagay sa fè gouvènman dominiken an foure bouch yo nan dosye a. Youn nan moun ki te ale ansanm avèk yo a t ap esplike maten an la sou radyo Karayib kijan 3 ak nèg ak gwo zam lou e sèlman debake e pran yo epi yo fè direksyon Gran Ravin ansanm avè l. Donk an se sans ki bandi ki dirije Gran Ravin, m pa bezwen site non l nou konnen l an se sans mezanmi lapolis kisa w ap fè? Kòm maten an la ebyen. Premye enfòmasyon ki t ap sikile yo te fè kwè ke lè yo t ap antre ansanm avèk moun sa yo, ebyen te gen de bakòp polis, youn devan, youn dèyè, ki te ansanm avèk dominiken yo k t ap antre nan Gran Ravin. Ebyen, lapolis li menm te soti yon nòt prese prese pou l demanti dosye sa, ke pa t gen polisye ki te nan zòn sa, nan lè sa, ki te antre ansanm avèk moun sa yo kidnape, ke yo fè direksyon anndan Gran Ravin ansanm avè l. Donk, tout divèsyon sa yo ap fè, se yon fason pou yo kapab sal imaj lapolis. Men Léon Charles li menm, li deklare verite a, li toujou gen gou amè nan bouch nou, men manti a, nou plis prè pou nou pran l e nou vale l a gwo gòje. Donk, an se sans, siveye dèyè nou. Donk, sa k ap vini nan jou k ap vini yo la, pèsòn poko konnen l, se sof Bondye ak lapolis ak DG PNH la ki konnen ki operasyon ki pral genyen nan jou k ap vini yo la. Donk, medam, matmwazèl e mesye, n ap kontinye bilten enfòmasyon nou pou jodi a. Marlie Edouard, jenn fanm sa a ki genyen 32 lane, li se yon ansyèn animatris radyo, se non konpatriyòt sa ki jwenn lanmò l avèk yon bal nan tèt ayè dimanch 21 fevriye 2021 an, lakay li nan Naval, peyi Kanada. Nouvèl yo rapòte ke viktim nan ta mouri 2 jou aprè l te fin pote plent kont yon èks, yon nouvèl ti zanmi fanm li fèk genyen e ke lapolis te vin lakay li pou pran plent la. Marlie Edouard te travay nan plizyè medya ann Ayiti tankou Planèt Kreyòl, Radyo Solèy, li te kreye Symbiose 509, yon konpayi pou pwomote atis nan sans li te manadjè tou atis tankou Wendyy ak Baky. Lapolis peyi Kanada deja ouvè yon ankèt sou dram sila. Donk, èske w oze? Donk, siman, èks mennaj nouvèl ti mennaj li a, siman se jalouzi oubyen li regrèt se fanm sa ki pran fanm nan nan men l. Donk, ou konnen. Medam yo trè trè frajil deyò a, medam, matmwazèl e mesye, pou moman. E dènyèman la, nou sonje sa ki te pase nan Petyonvil, kote yon polisyè pran madanm yon nèg. Donk, e depi w wè se fanm k al pran madanm ou frè pa m, m pa konnen si se twal mouye w pral pase kay papa Bondye pou repran fanm sa, paske yo menm yo konn tout ti kwen, yo jwe byen pou ke yo pa janm pèdi fanm sa, paske yo fè travay yo byen, yo fè travay yo clean up. Donk, pa gen fot san mank, yo bay atansyon, yo bay afeksyon, yo bay love, yo bay tout bagay nèt. Donk, siveye ti madanm ou an, e pou ke li pa al tonbe anba men yon fanm. Donk, ou wè sa ki pase li menm antanke bon djètlemenn ki fèk gon ti nouvèl mennaj, ebyen sa ki pase, daprè enfòmasyon yo, men se èks ti mennaj la ki ba li yon bal nan tèt. Donk, se vre lòt la ka pral nan prizon, men mouri mouri nèt. Respekte èks fanm lòt fanm. An rezime. Dosye Youri Chevry. Medam, matmwazèl e mesye, kòm nou konnen jiskaprezan, ebyen dosye sa li menm li rete sispann. Ebyen daprè analiz yo fè sou polisye a, kòm nou konnen, yo te arete Renald Courtois, ki se youn nan gran tèt andedan Fantom 509. Ebyen, jij tribinal Kwadèboukè a, ki se mèt Guerdy Ozias, sa k pase, ebyen, nan telefòn Samsung Galaxy S9 ke polisye a li menm li te genyen an, li dekouvri yon pakèt konvèsasyon ant Youri ansanm avè l, e gen anpil gwo dosye ki pale, donk ta sanble, mesye Youri Chevry te remèt yon total de 50 fizi daso, 5 lans a gaz a 10 kès de minisyon, 2 kès CS avèk 2 pikòp oubyen zoreken jan nou konn di l, avèk 10 motosiklèt ak yon pil lajan ankò pou ke Fantom 509 yo yo menm ka foule wout la. Se sa enfòmasyon yo ta fè konnen. Men nou menm n ap kontinye fouye pou nou konnen bon jan dosye pou piske nou menm nou la, nou pa nan voye monte. Premye minis Jouthe Joseph. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, depi yon bon bout tan, ebyen, majistra Renaud Régis, ki se yon jij nan lakou kasasyon, ki chaje pou mennen ankèt sou dosye asasina mèt Dorval la, nou sonje, ebyen, te voye yon envitasyon bay premye minis la, Jouthe Joseph, pou vin dyaloge ansanm, pou vin bay, e pou ede l fè, men pou ede l jwenn bon jan enfòmasyon sou dosye lanmò mèt Dorval la. Ebyen, vi avèk yon pwoblèm ajennda, byen ke prezidan li menm ta mande premye minis sa depi byen lontan, ebyen, depi w wè jij kasasyon rele w pou ke w vin odisyone w, pa ezite desann al jwenn yo. Ebyen, sa ki pase, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, jounen jodi a menm, Premye minis Jouthe debake andedan tribinal la, sa ki pase, ebyen jij la li menm, li pa Ayiti, l pati, nou pa konn kote l fè, ebyen premye minis la twouve sa s on desepsyon, puiske antanke sitwayen ki respekte lalwa ak jistis nan peyi l, yon jij pa ta ka fè yon bagay konsa pou l just leve l ale san ke l pa di li t ap soti, oubyen l konnen l te gen randevou ansanm avè l, li konnen ke l te voye envitasyon pou li pou l vin pase odisyon e pou w leve ou vire dèyè w konsa w ale. Donk, sa te vrèman endinye premye minis la e l te tou touche pwen sa kote l fè konnen ebyen si jij yo pa ka stab nan tribinal la konsa, ebyen l konprann kisa ki fè moun ap fè 10, 15 an andedan prizon, moun sa yo pa janm stab nan peyi a, yo pa janm chita pou yo fè jijman yo, se nòmal pou moun nan chita l ap bwè prizon, epi yo menm, yo ap pran plezi, yo vwayaje maten midi swa. Ebyen nan sans sa, premye minis Jouthe te tou pwofite voye yon apèl bay CSPJ pou l pran responsabilite l pou ke tribinal yo yo menm yo kapab travay nòmalman nan lè yo dwe kòmanse ak nan lè yo fini, e fòk toujou gen jij andedan ki pou tande moun yo, pou dosye moun k ap anpile maten midi swa andedan prizon ki pa janm jije a, pou yo kapab soti nan dosye sa. Yon lòt bò, premye minis lan fè apèl ansanm avèk dwa moun pou l ede l batay pou ke dosye sa yo, yo kapab rezoud yo. Ann tande premye minis Jouthe Joseph pou plis detay. Respectueux de la loi et de la justice. Dwayen an te envite m pou m te vini an janvye. Malerezman, te gen yon konfli dajanda. Mwen te mande ke yo te mande yon repò pou jodi a 22 a, a 10 è di maten. Bon, mwen menm mwen te rive a lè, men malerezman, jij la pa la e j'ai eu l'honneur d'être reçu par le doyen du tribunal civil, epi te gen yon grefye la tou. E se konsa m ap konprann, m fèk kare goumen contre la détention préventive prolongée, paske jij yo pa janm nan plas yo, yo pa janm fè travay yo. E si mwen menm premye minis, yo konvoke m, mwen vini, m pa jwenn jij la, alò nou konprann byen lè yon moun fèmen nan prizon, oubyen sitwayen yo bezwen jistis, yo p ap janm ka jwenn jistis nan yon peyi konsa. E se pou sa m ap mande CSPJ pou l pran responsabilite l, pou l administre jistis la, administre lajistis byen nan peyi a, konjwentman avèk le ministre de la justice, pou sitwayen yo sispann kwoupi nan prizon, sispann bezwen jistis yo pa ka jwenn. E lòt jou, m ap bay rezon tou a yon òganizasyon dwa imen ki ekri, ki di lajistis bloke depi 18 mwa nan peyi a. Alò, si mwen m premye minis, jij la konvoke m, mwen fè m le devwa pou m vin reponn kesyon jij la, li pa la, alò n a konprann lè yon senp sitwayen gen pwoblèm nan lari a, ki mizè l ap pase, e moun ki nan prizon yo pòdyab, e m panse fòk òganizasyon dwa moun yo kontinye ede m goumen contre la détention préventive prolongée pou anpeche ke moun yo ap pouri nan prizon, alò ke pa gen jij ki pou reponn, ki pou jije yo, ki pou kondane yo, ki pou libere yo tou si yo bezwen libere yo. Prezidan an se yon gran demokrat li ye, ki respekte lajistis tou. E li menm, li te mande m pou m te vini. Kòm mwen te gen yon konfli dajanda, mwen te ekskize m oprè di prezidan de la Repiblik, paske m pa t ka vini menm lè a. Men, kòm se vwazen jij la m ye, biwo m tou pre l la, li gen telefòn mwen, oubyen l a fè rele m, e m ap toujou prè pou m vin prezante m devan jij la, pou m vin reponn. Men sa ki plis deranje m, se ke nou konnen mwen menm avèk lapolis, mwen avèk PNH, nou ozamour. E yè swa, mwen mande yonn nan avoka m genyen yo, fò m di nou avoka m genyen yo, se de avoka ki nan opozisyon politik la. Ok? Se yo k avoka m. Yonn ladan yo di m ke objè konvokasyon an, se paske m te mande pou yo te libere 5 polisye ke yo te mete nan prizon san enspeksyon jeneral potko statye sou ka yo. Bon, si se pou sa, m ap toujou kontinye travay e chak fwa yo arete yon moun mal nan peyi a, m ap toujou pale pou li, m ap toujou mande pou yo libere l, depi w arete yon moun mal, paske mwen kwè gen yon adaj ki di, pito yon koupab nan lari ke yon inosan fèmen nan prizon. Sa vle di sa, mwen, si e pou sa m fèk kare reponn kesyon lajistis, depi yo arete yon moun, depi arete l mal, m ap toujou entèveni pou m di lagè. PM, ou pa t okouran jij yo te an grèv? Ou pa t okouran jij yo te an grèv, PM? E m pa sipoze okouran non, majistra konvoke m, mwen vini. Si l an grèv, se li. Mwen menm, se ou vle l pran m a defo? Yon jij denstriksyon se yon gwo otorite li ye wi, se yon gwo chèf wi. Si m pa vin la, l ap vin arete m. Kòm mwen m pa vle al nan prizon, m prese vini, si l an grèv, lè l leve grèv la, l ap rekonvoke m e otan de fwa l konvoke m, m ap vini. Ya, medam, matmwazèl e mesye, sa trè trè enpòtan, donk, se pa sèlman premye min, bon, pou n byen di, premye minis la wè ki jan sistèm e jistis la li menm l ap fonksyone. Donk, ou ka sezi wè w te gen yon randevou ansanm avèk yon jij, ou fè 3, 4 mwa ap mache, ebyen sa w tande a, ou pa janm ka jwenn li. Li pa janm la. Depi w wè dosye a pa gen kòb ann Ayiti, ou p ap jwenn jij nan tribinal. Sa se si. Se pa mwen sèlman k viv li, ou viv li, nou tout viv li. Donk, jij de nos jours yo menm yo pa la pou jije, plase daprè sa lalwa di. Donk, yo just la, depi gen lajan nan dosye a, w ap wè yo trè prezan. Men, depi w wè pa gen lajan, ebyen, yo pran lapoud deskanpèt. Tanzantan, yo al vizite ti boubout yo, ti mennaj yo, yo pa la. Donk, gade nan kisa premye minis lan li menm, li tonbe jounen jodi a, li leve, l al pase odisyon an. Malerezman, li byen regrèt ke jij la li menm, li pa la. E sesi, pa gen okenn kote l ekri ke li t ap sòti. Donk, an se sans, kòm nan peyi Dayiti, se de moun ki fè sa yo vle, swa w granmoun oubyen w fou. Donk, an se sans, premye minis lan li menm, li pa t kache e eksprime fistrasyon l a sa ki fè l mal nan dosye lajistis peyi Dayiti. Kounye a, n ap vire bouton an sou prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, jounen jodi a menm, prezidan Jovenel Moïse te adrese l ansanm avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an, kote l prezante sitiyasyon politik peyi a, e non sèlman sa tou, referandòm nan ak òganizasyon eleksyon an, nan lide pou l kapab garanti kontinite lòd demokrasi a, se de tout dosye sa yo li te pale ansanm avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Donk, jiskaprezan, nou konnen nan peyi Lèzetazini, m poko janm tande gon kote k gen tranzisyon. Donk, anpil moun aletranje ou tande k ap rele anmwey mon blan, mande pou Jovenel ale, mande ti tranzi, ti tranzi, ti tranzi. Donk, an se sans, nan peyi pa yo a poko janm gen dosye sa. Donk, jiskaprezan, prezidan an, kòm li te di l, e nou nan mwa fevriye, nou pa konnen kijan rès ane sa pral pase, piske opozisyon menm bò kote pa l ap chache pòt, y ap frape pòt tout kote pou yo kapab di non fòk Jovenel ale, fòk ti tranzi a kapab monte, fòk, e, kòman, pouvoir de rupture, se konsa? Donk, fòk yo menm, yo jwenn ti pati pa yo a, pou yo kapab fè lòbi pa yo, pou yo kapab vin avèk pwojè pa yo. Donk, an se sans, prezidan li menm, li toujou kenbe menm chantye yo, nou sonje ki se elektrisite, referandòm ansanm avèk eleksyon. Ebyen, jounen jodi a menm, li te gen tètatèt sa ansanm avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an e l prezante bilan sitiyasyon politik peyi a, e non sèlman sa tou referandòm nan ak òganizasyon eleksyon an nan lide pou l kapab garanti lòd ak demokrasi. Medam, matmwazèl e mesye, nan yon konferans de près prezidan te genyen jounen jodi a, ansanm avèk plizyè minis ki konsène nan dosye ONI an, donk nou konnen ONI li menm li la pou regle dosye kat idantifikasyon nasyonal, puiske nou konnen disi fen mwad mas, e dosye referandòm sa fò yo fin òganize li, epi nan avril, e me, ensi de swit, pou yo kapab kòmanse avèk dosye eleksyon an. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, prezidan li menm, li te gen chans wè tout responsab nan dosye Loni yo pou konnen kijan livrezon SIN nan ye, puiske nou konnen e pral gen eleksyon, donk an se sans fòk tout moun gentan gen kat yo nan men w, depi w gen 18 an fòk ou degaje w, ou gen grenn kat pa w la nan men w pou w kapab al vote, pa vote pou 1000 goud men vote moun ou wè k ap itil peyi a. Pou travay sa a rive fèt, nou konnen dosye ak de nesans oubyen jan nou rele l batistè se toujou yon kaskèt chinwa nan peyi Dayiti. Ebyen pou 2 mwa sa yo sèlman, yo gentan fè yon total de 400 000 batistè. Nan ane pase yo, konbyen yo te konn fè? Yo te konn fè 100 000 anviwon pa ane, men sèlman nan 2 mwa, yo deja fè 400 000. Donk travay yo ap avanse a gran pa. E sesi, gen yon total de 2 800 000 moun ann Ayiti ki pa genyen batistè. Donk yo ap goumen anvan ke eleksyon sa a li menm li fèt pou yo livre kantite yo kapab, e sesi menm ke eleksyon an li menm l ap fèt pou yo kontinye sou dosye batistè a yon fason pou tout Ayisyen yo menm yo kapab gen yon batistè, paske batistè a se premye papye ou genyen depi w fèt. Donk pou sa ki konsène Ayisyen k ap viv aletranje yo, ebyen yo deja ap aranje yo pou ke yo remèt ekipman ONI yo nan chak anbasad, e deja an Repiblik Dominikèn deja genyen l pou Ayisyen ki ta renmen genyen nouvo kat idantifikasyon nasyonal la, yo kapab al fè l pli vit ke posib. E sesi, ajan ONI yo ap mache nan tout ti rakwen, nan tout ti komin pou ke tout Ayisyen yo menm yo kapab genyen kat idantifikasyon nasyonal la. E m ap fè w konnen, gen yon total de 286 e plis pati politik ki deja enskri pou al patisipe nan eleksyon an. Tande byen, 286 e plis. Donk se pa ti bagay piti, se pa ti manifestasyon piti, medam, matmwazèl e mesye. Donk sa ki pase, prezidan li menm, sa l fè, li konseye pati politik sa yo pou yo kapab regwoupe yo, pou yo kapab senplifye travay la. Piske nou tout konsa pral patisipe nan eleksyon, ebyen l te tou pwofite tou pase sou dosye nouvèl konstitisyon an, ebyen se gagòt sa ansyen konstitisyon an fè ki fè ka gen tout pati politik sa yo ki pral nan eleksyon. Men si yo regwoupe yo, imajine w yo regwoupe yo pa 4, donk gen 286, donk gon total de 75 konsa, oubyen 70 chak fon gwoup. Tout sa yo vin fè youn. Sa vle di vin gen 4 pati kounye a. Donk travay la ap fèt pi senp e non sèlman sa tou, n ap gen plis fòs pou n kapab konbat advèsè a. Men si sa pase ti fanmi l vote l, lòt la pase ti fanmi l vote l, lòt la pase ti fanmi l vote l. Donk an se sans, n ap toujou fè 1 pousan nan eleksyon. Men pa bliye bagay la tou, se fòs nou pou n mete ansanm pou nou kapab dekole ansanm avèk yon pati politik. Nan sans sa, prezidan konseye yo mezanmi, regwoupe yo yon fason pou yo kapab senplifye travay la, epi tou pou yo kapab byen ateri. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi pou like ou yo, mèsi pou pataj ou yo e mèsi pou kòmantè ou yo. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante.